Renmen ou vin pa renmen, poukisa w rive la kon moun ou pa renmen? Non, Guy, gen anpil kondisyon ki ka reyini pou avèk on nèg ou pa renmen. Ann ale, ann ale, ann ale, eksplike m. Sa w ap chèche yon bagay tou. E sa pral depan de kisa ki lanmou pou ou, ki enterè ou gen nan moun nan. Ou ka pa renmen on nèg epi ou fè vi w avè l. Ou ka pa renmen on nèg, ou marye ak li. Ou ka pa renmen on nèg, ou fè pitit ak li, ou fè anpil bagay ak li, ou fè biznis, fè tout bagay. Men ou pa renmen nèg la. Kounye a la, lefèt ke ou pa renmen nèg la, e relasyon seksyèl nou, li p ap tèlman mache. Paske san w pa mache pou li. Nèg ou renmen an, tande w tande l, tout kò w mouye. Ok, ban m eksplike w yon bagay. Mwen menm, depi yon fanm pa renmen m, m ap konnen. Sa k fè sa? Paske m jije w plis ke kote w panse. M ap wè sa. Guy, fanm nan ka pa renmen w, ou ka pa ka konnen. Gen tèlman gen trik deyò a, Fanm nan ka pa renmen w, Guy, ou chèche tout fason pou w ka wè ke fanm nan pa renmen w epi fè l fè sans nan je w. Sa depan de enterè a fanm nan, sa depan de fanm nan, sa depan de karyè a fanm nan. Li ka pa renmen w. Ekoute, sa, m konprann sa w di a. Men, se yon nèg ki vrèman entèlijan e ki gen yon bon konpòteman maskilen vre, w ap konn si yon fanm renmen w. Sèl sa m konnen, li p ap ka kache l pou lontan. Men kòm ou renmen fanm ou, kòm ou renmen fanm ou, w ap vin dekouvri l. Men lè w dekouvri ou renmen fanm ou, se li k ap mal viv. Paske ou renmen fanm nan. Ou alèz lè w bò kote l. Se li lè li pa alèz, li.